Ok, m pral ba nou yon bagay ki byen senp. Ke nèg la al travay sou tonm abandone, ke l al travay ni devan kwa a, ni dèyè kwa a. Mochakli, yo pa konn travay devan kwa a pou byen. Devan kwa bawon an, se toujou pou tretman. Men se toujou dèyè kwa a, nèg yo fè anpil espedisyon, yo bezwen sa k rele w chodyè bouyi san dife, yon seri de materyèl. Premye bagay a note, n ap bezwen 2 klou beton. Tout moun ekri sa, 2 klou beton. M ap ba nou l, tout moun. Nou bezwen 2 grenn klou beton. M ap ba nou yon bagay nwa sou blan, m ap ede nou, kèlkeswa malfektè k ap ekri a, tout moun nèt tapote. Nou bezwen 2 klou beton. M ap esplike nou egzakteman sa n ap fè. Nou bezwen 2 klou beton. E mèt k ap pale a, nèg k ap pale a. 2 klou beton. Tout moun, èske n pran sa? Ou pa bezwen Ayiti pou fè l, ou ka fè l lakay ou la san pwoblèm. Pou kèlkeswa malfektè k al dèyè fè yon tenten dèyè nou, ni nan simityè pou anyen pa atenn nou. Oke? 2 klou beton. Mwen reprann pou nou, mwen di w 2 klou beton. Kounye a, 2 klou beton yo pral ba yo 2 non. M ap ba nou non n ap bay klou beton yo. Oke? 2 klou beton. Premye non n ap bay youn nan klou a, l ap rele Abèl Krisifye. M ap ba nou kou yo pou n konnen. Tout moun nèt, premye klou beton an w ap rele l Abèl Krisifye. Abèl Krisifye a se li k reprezante devan kwa a, pou n konn sa. E mèt k ap pale, nèg k ap pale a gen grenn nan mouda l. Oke? Premye klou beton an n ap ba l non, n ap rele l Abèl Krisifye. Dezyèm klou beton an n ap rele l Kayen. M ap moutre nou kòman pou n fè sa san nou pa bezwen moun al manje kòb nou fè kaka. Paske lè m ap pale mwen menm moun k ap pale a la gen konesans. Premye klou beton an, n ap ba l non, n ap rele l Abèl Krisifye, premye klou a. Dezyèm klou a, n ap rele l Kayen. Oke, dezyèm klou a, n ap rele l Kayen. Oh yeah. Yes, yes, pa gen pwoblèm pou lou. Dezyèm klou a, n ap rele l Kayen. Oke, n ap rele dezyèm klou a Kayen. Epi lè n fin rele dezyèm klou a Kayen, kounye a nou bezwen yon ti filacha epi nou pral mete l an kwa pou n mare l pou l fè fòm on kwa. M ap ba nou kou a, m ap ede nou. Egzakteman. Se mèt ki la, wonnke. Rat pa kaka yo, nou wè? Èske nou wè? Lè mèt ap pale pèp la kanpe avèk mèt. Oke? E mèt ki la, e mèt k ap pale. Kounye a, lè nou fin mare klou a an kwa, premye klou a n ap rele l Abèl krisifye, dezyèm klou a n ap rele l Kayen. N ap foure yon tou kote nou rete a. Menm si nou rete nan yon apatman, men al yon kote nan nou foure yon ti tou. Oke, n ap foure yon ti tou epi n ap antere l an kwa tèt anlè. Sa depan si w nan wo nivo, si w mèt deja, ou ka antere l tèt anba. Men si w pa ko mèt, antere l tèt anlè. Epi ou bouche l. Fin ou fin bouche li, w ap kite l fè 9 jou anba tè a. E mèt k ap pale, se nèg ki fò k ap pale. W ap kite l fè 9 jou anba tè a. Fini l fin fè 9 jou anba tè a, tout moun èske nou la hein? Pase m prale, m p ap rete non. Se limyè m pote pou nou. N ap kite l fè 9 jou anba tè a. 9 jou, n ap konte menm, l ap fè 9 jou antere. Apre nevyèm jou an, lè nou pral leve nou, nou bezwen yon boutèy kleren blan. Li pa wonm, nou bezwen yon ti vodka, yon boutèy kleren blan, epi nou vide 3 kou an triyang kote l antere a. Oke, 3 kou an triyang. Triyang lan ou ka reprezante l pa lè w vle, sa depan de kwayans ou. Men si w se mason, ou nan lòt nivo, ou konprann triyang lan avèk nan mitan an sa l vle di. Sa vle di gen bagay m pa ka di. Men, si ou sèvitè lwa, ou vide 3 kou a. Ou ka vide youn sou bawon kriminèl, bawon samdi, grann Brijit. Ou fòme triyang lan, ou di grann Brijit, bawon kriminèl, bawon samdi. Epi w fouye l, ou pran l. Wè klou sa? Fin ou fin pran l, ou bezwen sa k rele w orezon Sen Chalmay. W ap bezwen orezon Sen Chalmay la, fin ou fin pran orezon Sen Chalmay la, ti rès tèks ou dò w lage l sou orezon Sen Chalmay la epi w boule sa ou bwè, epi w met klou sa devan lakay ou. Kèlkeswa espedisyon ki fèt, anyen pa ka rive w. E mèt k ap pale la, nèg k ap pale la gen konesans. M ap repete l ba nou, pou m ede nou paske vagabon djèk vòlè sa yo, oke, yo gen pwoblèm avèk mèt. Nan, m pa ta ka vin bay konesans yon nèg ou di w pral vann mwen. Al rele vann kiyès? Vann kiyès? Mèt wi. Menm espri di mèt yo monchè ou se yon nèg nou pè. Ou bezwen 2 zoranj si, w ap koupe l, ou fann li an 2. W ap trase yon kwa nan mitan zoranj si an, epi kote kwa a epi w ap fòme yon X ladan l ki vin fè kankou solèy. M ap ede nou, m ap ba nou l. Olye pou djèk vòlè ap kase ponyèt nou, mèt ap ba nou kou. Ke se matlòt, kèlkeswa sa li ap fè bagay dèyè nou, pa ka travèse lakay nou. Lè w fini, epi ou pral mete youn nan chak ang kay la, ke deyò ke anndan. M pa konnen selon kote w abite a nan apatman ke w rete a. Lè w ap mete l epi pran yon grenn kanf, mete kanf lan chita nan mitan kote X la ye a. Epi ou di bon travèse, pa bon pa travèse. Ok? Ban m repete l ba nou. Nou bezwen 2 zoranj si, n ap fann zoranj si an an 2. Nou bezwen sèl fèy, pa sèl gwo grenn. Nou trase yon kwa nan mitan l, epi nou fè yon X sou kwa a. Sa vle di l vin tankou yon reyon solèy, epi nou bezwen kanf, yon bagay ki rele kanf. Epi nou met kanf lan chita omilye zoranj si a, kote vyann nan ye a. Ou mete youn nan chak kwen kay la. Si se deyò w ap mete l tou, sa depan si w gen yon kay pèsonèl, ou mete youn nan chak kwen kay la. Kay la vin kadriye. Bon travèse, pa bon pa travèse. Ok? Bon travèse, kanf, ya. Ou mete yon kanf nan mitan chak zoranj si a, epi ou mete youn nan chak kwen kay la. M pa konn kote w abite, si se nan bilding whatever kote w rete a. Peryòd, ok, ban mwen bay li ankò. Ou bezwen 2 zoranj si. 2 zoranj si. M ap ba nou l klè nwa su blan. 2 zoranj si. Ou koupe l, li vin ba w 4 mòso. Ou pran sèl fen, sèl fen, ou pa bezwen di anyen. Sèl sa sèlman w ap di alafen, w ap di bon travèse, pa bon pa travèse. Ou fè yon kwa nan zoranj si an, lè w fin fè kwa nan zoranj si an, kounye a w pral trase yon X kote kwa a ye a. Ok, X se alenfini sa vle di. Kounye a ou bezwen kanf. Kounye a w mete yon kanf chita nan mitan kote X la trase a nan kwa a. Epi w mete youn nan chak kwen kay ou. Bann malfektè, bann moun sal! E mèt k ap pale, m jire se pou m ede malere, malerèz ki pa gen mwayen yo. Ok, m ap ede malere, malerèz, tout moun nèt. Mete m a 200 000 ka pase ap ripòte m. Ok, paske m pa prete twòp. Lè w fini, ou mete youn nan chak kwen kay ou. Epi w di, bon travèse, pa bon pa travèse. Bon travèse, pa bon pa travèse. Ok. Premyèman, n ap bezwen bon pachemen an. Pou moun ki pa konnen sa k bon pachemen an, bon pachemen an li fèt avèk po mouton, bon mouton an. Men, kòm li ka difisil pou nou jwenn pachemen k nòmal la, gon jan pou sakre pachemen an. Lè w ap sakre pachemen an, ou sakre l avèk yon ti dlo sèl a bazilik pou rann li pur nòmalman. Lè w fin sakre li a midi tapan epi w kite solèy la baye sou pachemen an, lè sa ou sakre pachemen an, ou pran enèji solèy la ladan l. Paske ou konnen moun yo vann tout kalite fo papye, m eksplike nou kòman pou n sakre yon papye pachemen. Oubyen yon papye blan pou n fè l tounen yon pachemen, nou bezwen yon ti gode emaye, yon ti fèy bazilik, nou mete sèl ladan l epi nou voye sou li 3 kou oubyen 21 kou, epi nou mete l yon kote pou solèy la bat ladan l. Depi solèy la bat ladan l, li vin tounen yon pachemen nòmal. Ok? So se konsa ou sakre yon fèy papye pou fè l pachemen. Si nou pa ka jwenn pachemen yo fè avèk bon po mouton an, nou kapab sakre yon fèy papye avèk le Verbe se fait chair pouvwa nan bouch nou, nou sakre pachemen an nòmalman konsa. Ou pa bezwen mason, ou pa bezwen oungan, gen de bagay li trè enpòtan pou n konnen. Men vrèman, jan pou ta fè l la, fò w ta jwenn yon ti mouton ki annik fèk sòti, se sa k fè m di for educational purpose only. W ap bezwen yon ti mouton, si ou pa ka konn kòman pou sakre pachemen an, ou ka fè l konsa. Men si w pa vle fè l konsa, ban m kite sa la pou TikTok pa di ke live la gon jan m t ap pale ki an jan bagay. Ou bezwen yon papye pachemen. Kounye a, kòk la, lè w pral achte kòk la nan mache, m ap eksplike nou trè byen pou n konnen l. N ap bezwen yon kòk vivan. N ap bezwen yon kòk vivan. M ap ba nou yon bagay ki se yon gwo pwoteksyon pou nou nòmalman. Nou pa bezwen djèk vòlè, nèg k ap vin kase ponyèt nou 27 000 dola, 40 000 dola. You don't need that, guys. Ok? Ou pral achte yon kòk. Si w Ozetazini, gen kote e nan farm ou ka achte kòk ou nòmal. E pa yon poulèt non, m di yon kòk. Li pa fèt a poulèt, sa m pral di nou an, li fèt avèk yon kòk. Nòmalman. Li fèt avèk yon kòk, nòmalman. Lè w fin achte kòk la, pandan yo lonje kòk la ba ou, epi ou pral site bon non kòk la. Bon non kòk la rele vijilans. Ok? Vijilans. Ou site vijilans la sou tèt krèk pòl la, kòk la, 7 fwa. Li rele vijilans. Men bon non kòk. Kòk rele vijilans. Lè gran inisye konn sa, menm si w pa inisye, ou sipoze konn sa. Vrèman non kòk, li rele vijilans. Vijilans. Ou site l sou kòk la 7 fwa. Kounye a lè w al a kòk la lakay ou, m ap di w sa pou w fè. Kòm gwo pwoteksyon ou kapab fè pou kouvri tèt ou, e ou ka mete l sou ou tou kèlkeswa sòsèri, malfektè w kwaze avè l la, l pa ka fè yon mèrd. E mèt k ap pale. Kòk, depi m di w kòk, bon kòk koulè kòk wouj la, depi m di w kòk, ok? Depi se yon kòk li ye, depi se yon mal kòk, depi e pa poulèt li ye, e kòk li ye, yon mal li ye, kòk, ok? Nou bezwen yon kòk nòmal. M ap ede nou sa, se yon grandèt ki ban m kou sa. E m ap pataje l avè nou paske m te mande l favè, li di m wi ou ka pataje. Se yon bagay m konn lontan, men jodi a m ap ede nou pou n konnen l. Nou bezwen yon kòk, lè nou achte kòk la, nou repete sou kòk la, vijilans. Vrèman non kòk la li rele vijilans. Ok? Li rele vijilans. Kounye a lè nou rive lakay nou ak kòk la, nou prezante kòk nou 4 fasad. Kounye a, nan zèl goch kòk la, w ap pran 14 plim. Nan zèl goch kòk la, m ap ede nou pou n konnen l. Nan zèl dwat kòk la, ou pran 7 plim. Ban m repete pou nou ankò. Konnen gen moun ki di Mèt Anjan pale, retounen di sèdè, ban m repete l pou nou. Vrèman kòk la, non kòk la rele, salut, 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 e Kago. Vrèman non kòk la, ok, kòk la rele vijilans. Se non vanyan kòk. Se lè w pral fè misik la fò w konnen kòk la rele vijilans. Vrèman non kòk. Ok? Kounye a lè w fin achte kòk la w peye l, si w Ozetazini ou ka fè l, ou pa gen pwoblèm. Gen state ou ka al a kòk la lakay ou. Lè w fin salye kòk la 4 fasad, ou jete kleren, ou jete dlo, ou fè afè pa w pèsonèl. Sa depan de jan espri a ap kominike w. Nan zèl goch kòk la, ou pran 14 plim. Nan zèl dwat kòk la, ou pran 7 plim. Ok? Kounye a lè w fin pran 14 plim nan zèl goch la, pran 7 plim nan zèl dwat la, ki pral ba w 21 plim an total ou genyen. Epi kounye a lè w tiye kòk la, ou pa bezwen sote tèt la, ou ka koupe kou kòk la, ok, for education purpose only, epi koulè wouj la, ban m pale yon jan pou n ka konprann pou yo pa di, pou yo pa ripòte live la, pou yo di gen tèl bagay m t ap di, m ap pale yon jan, yon langay pou n konprann. Epi koulè sa k ap soti anba kou kòk la, ou mete l nan yon kivèt emaye oubyen nan yon asyèt emaye pou tout san kondisyon wouj la vèse ladan l. Fini kondisyon wouj la fin vèse la e nan yon kivèt. Ok, m ap di nou byen, sa e gwo bagay li ye. Fini sa annik fini. Ok, epi ou pral trase yon triyang nan papye pachemen an. W ap fè yon triyang nan papye pachemen an. Kijan ou pral trase triyang lan, sa plim nan wap e plim ou pran nan zèl kòk la. Men plim ou pran nan zèl kòk la ou ka pran nan pati ou te pran nan zèl goch la, pa nan dwat la. Sa pati plim goch la ou trase triyang lan. Ok, ou ka pran yon sèl. Epi fini ou fini, ou fin trase triyang lan nòmalman. Fon fon triyang ki egal a chak pwen yo. Epi banm montre nou yon jan pou nou ka byen konprann. Ok, banm avanse sa yon jan pou nou ka byen konprann. Ok, nou fè triyang nou nòmalman. Ok, ou fin fè triyang ou nòmalman. M pa konn si gen moun ki wè, right? Ou fè triyang ou nòmalman. Men ou trase l avèk, ou pran plim nan, ou tranpe nan bagay wouj la, epi ou trase triyang lan nòmalman. Ok? Fin ou fin trase triyang lan, alright? Nan tèt la, avèk pwent plim nan, nan tèt sa, pati k anlè sa, ou pral ekri Isa. Ok? Nan lòt pati sa, ou pral ekri Isa Yaya. Ok? Epi la, ou pral mete Y la, N nan, epi G A la. That's it. W annik fin bagay sa, epi ou fini. Kounye a la, kote w ap mete l la, ou mete 7 plim, 7 plim, 7 plim. Epi Anperè Desalin avè w jiskaske w mouri pa gen malfektè k ka fè w anyen sou latè. Ou pral nan yon rivyè. Etazini gen rivyè, gen dlo sous. Tout moun nèt ki deyò antre. Alright? Paske m ap fin ba nou sa pou nou ale, nou ka fè l dimanch a midi. Se pa resèt m vin ba nou, e pa bagay m vin ba nou. M vin ba nou bagay pou nou ede tèt nou. Nou bezwen yon galon dlo, se pa dlo tiyo, se pa ni dlo lanmè. Ban mwen byen presize, se pa ni dlo tiyo, ni dlo lanmè n bezwen. Nou bezwen yon dlo sous ke n bezwen. Pran yon galon dlo sous. Men dezyèm bagay ki ka pi difisil pou nou jwenn nan, paske lè w pral fè jan de bagay sa, si tout pòt te bloke pou w pran yon seri de bagay, ou ka ouvè yon seri de pòt pou ou, ou pa ka fè l avèk lèt kote ke ki pase nan laboratwa. Ban m repete l wi, se sa k fè m moute jodi a m ba nou li. Nou ka al yon kote nan yon farm. Ban m eksplike nou byen, yon bagay ki byen senp n ap fè. Senp kòm bonjou. Pou ekwinòks sa a, 21 septanm nan nou ka fè l. Nou ka fè l ni 21 septanm, nou ka fè l ni 21 desanm. Se yon fason pou nou gen tan. Yon galon dlo, sous, epi nou pral nan yon farm. Ok, nou pral nan yon farm, n ap fè yo pwize lèt bèf la nan tete bèf la pou nou nòmalman. Lèt bèf la. E pa lèt yo vann ni nan makèt, ni nan Whole Food, Ni lèt ògay, tout lèt sa yo se lèt ki pase nan bagay kanmenm, yo gon bagay atifisyèl ladan l. Nou pa bezwen lèt atifisyèl. Se sa k fè m di l ka difisil pou yon seri de moun. Men ou ka fè ni nan ekwinòks septanm sa, paske ou pral ouvè sou sa nou pral rele w kalandriye Gede a. Paske kalandriye a, Gede a li pral ouvè. Kèlkeswa sa w fè nan vi w ki kont ou, ebyen men sa w ap fè. Ou bezwen yon galon dlo sous, ou pral nan yon fam, oubyen si w Ayiti, ou pral yon kote w ap fè yo tire lèt bèf la nan tete a menm pou ou. Kounye a la, ou sèlman mete lèt bèf la nan yon kivèt, epi w vide galon dlo sous la. W ap pale pawòl ou, paske tout bagay fèt avèk lapawòl. W ap prezante afè w 4 fasad tout sa w gen bezwen. Oke? Lèt natirèl. Se pa lèt ki pase ni nan laboratwa, ni nan yo met nan galon. Sa vle di ou ka fè l ni pou sa, ou ka fè l tou avan ane a fini. Men, m panse ke 21 desanm m ap gentan vini ankò pou m ka di nou ki ekstra nou kapab fè pou nou klotire ane a, tout sa k pa t bon tou, men avèk sa k ap vini pou fiti pou nou. Epi w ap bezwen yon gwo pen nòmal, pen nòmal, pen. E pa pen tranche non, gwo bout pen farin yo. Li toujou rekòmande lè w ap fè sa w fè l a midi. Lè w fin limen balèn ou, jete dlo, ou pale tout sa w gen bezwen. Tout se fè pa lapawòl. Kounye a w ap benyen san savon, w ap benyen avèk lèt la, avèk galon dlo sous la. Lè w ap benyen, w ap di toutotan gen lasous, se konsa pou tout bagay koule byen pou ou, dous pou ou, menm jan gen sous lan. Toutotan gen bèf k ap bay lèt, se konsa ti bebe bezwen lèt, tout sa w bezwen nan lavi w pou w jwenn. Epi kounye a w pran pen an, kounye a w pa siye kò a sèvyèt. Ou ka fè l nan lakou lakay ou, ou ka fè l nan twalèt lakay ou, sa depan kote w ap viv. Epi w ap tanpannen kò w. W ap siye kò w avèk pen an. Siye kò w tout nèt avèk pen an. Tank w ap siye kò w, tank latè ap bay farin gen pen, se konsa pou m toujou jwenn abondans. On mèt pa yon jwèt, on mèt pou tout on nasyon. Pa fè l avèk ni lèt konjeste, ni lèt ki pase nan makèt. Fè l a lèt bèf la natirèl. Epi w vide galon dlo sous la, epi w mete galon lèt la w al achte a, ou vide l ladan l, ou sou pawòl ou, ou prezante l 4 fasad, epi w mande sa w gen bezwen a linivè, epi lè w fini, ou pran pen an. Pa pen tranche silvouplè, ni pa ti pen wobè, pran yon gwo pen long, ni pa pen kòmsi m ta di w bagay bagèt pen an. Pran pen gen anpil vyann, anpil farin sou li. Epi w ap koupe pen an epi w ap tranpe kò w. W ap siye kò w. Epi tank w ap siye kò w, w ap di toutotan latè ap bay pen, se konsa pou jwenn abondans, pou jwenn pwosperite. Toutotan gen sous k ap koule, se konsa pou tout bagay koule pou ou kankou sous. On mèt pa yon jwèt, on mèt pou tout on nasyon. Mèsi a tout moun.